Bonjou, bonswa, sa depan lè w ap gade videyo sa, nou se Lafwa Tech. Nan videyo pase a, nou te montre w kijan w kapab aranje yon tèks. Epi nan videyo sa, zanmi m, nou pral montre w kijan w kapab mete imaj oubyen foto an background anba tèks lan. Kòman w kapab mete foto anba tèks lan, oubyen kòman w kapab ekri non anba yon tèks. Se trè fasil pou kapab fè sa. E premyeman, kisa w ap fè? Ou prale nan Page Layout. Epi ou prale la, isi. Apre sa, ou prale la nan Custom. Apre sa, si se imaj w ap mete, w ap pran Picture. Si se imaj w ap mete an background anba tèks lan, w ap pran Picture. Sa vle di imaj lan l ap parèt an transparan anba tèks lan. Ou wè sa m di w lan? Si se ekri w ap ekri transparan oubyen an background, w ap pran sa. W ap pran tèks sa. Men pliske se imaj la n ap mete anvan, anben ann gade, nou seleksyone imaj lan, epi n ale la, nou chwazi nenpòt imaj li ye la. Ban m eseye pran imaj sa. Nou pran imaj sa, epi nou fè Insert. Ok, lè n fin fè sa, epi tou nou fè Apply. Lè w fin fè Apply, ou fè Close. Ok, n ap gade anba tèks lan, nou wè imaj la. Wè imaj la? Imaj la an background la. Sa vle di imaj la transparan la. Wè? Imaj la li menm li transparan. Se konsa pou kapab mete imaj anba yon tèks. Se konsa w kapab mete imaj ou an background. Ok, se konsa zanmi m, se trè fasil pou kapab fè sa. Pou ekri tou, w ap fè menm bagay la, w ale la, epi tou w ap chwazi sa la ankò, epi tou w ap pran pati sa, epi tou w prale nan tèks lan la, epi tou w ap ekri. Pa egzanp la, sa e pou ekri. La, m ekri Lafwa Tech. Ok, la m ekri Lafwa Tech. La se kalibri an, sa se stil mwen vle bay ekriti an. La se size lan, se kantite size m vle bay ekriti an. M ka kite l auto. Apre sa, mwen fè l, mwen fè Apply. Epi mwen fè Close. N ap gade anba l la. Wè, Lafwa Tech an transparan anba l. Ok zanmi m, se te konsa pou mete imaj anba ekriti w an transparan. Se te konsa tou pou mete non w anba ekriti, kèlkeswa sa w vle mete anba l la, se konsa pou kapab mete l anba l. Ok zanmi m, se te Lafwa Tech ki te avè w. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, epi ba nou yon kòmantè non zanmi m, di kisa ou menm ou ta vle nou pote pou ou anplis, epi like videyo nou an pou nou kapab toujou enterese lage videyo pou nou. Pa bliye zanmi m, mwen di w abòne epi peze ti klòch notifikasyon an pou lè n lage yon videyo zanmi m, pou se pa moun ki pou di w pou tou jwenn videyo sa ke nou lage a. Pa bliye moute sou laptop ou, fè menm bagay avè m, epi tou w ap wè ki rezilta li menm l ap pote pou ou. Ok, mèsi, mèsi anpil, n ale.